In, on, on, at, at. Ok? In, on, at. Ok, kounye a an nou ale nan prepozisyon de lye a. Pou prepozisyon de lye a, nou gen pou nou wè on, in, at. Ok? On, in, at. Pou nou kòmanse, nou itilize prepozisyon pou nou kapab idantifye yon bagay swa espasyal, tanporèl, oswa nan yon lye, kòmsi antre de, yon lyen ki lwen, kòmsi pou nou itilize on nan, nou itilize l pou jou e dat, ok? On Monday, on Christmas Day, on my birthday, kòmsi nou itilize l pou jou avèk dat, ok? In nan li menm nou itilize l pou yon peryòd ki long, ok? Tankou mwa, ane e syèk, ok? Pa egzanp, si m ap di in the past, ok? In the past, sa vle di dans le passé. Si m ap di moun nan at lan, li menm, nou itilize l pou yon moman nan jounen an, ok? Pa egzanp, si kòmsi m ap bay lè, m ka di at midnight, at 3 o'clock, ok? Sa depan. Nou itilize l an menm tan tou pou des ekspresyon, kòmsi, tankou si n ap di at night, at weekends, at the moment,